Mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout sipè branche, fanatik Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a nou pral pale w de yon ti bagay trè senp. Ou menm ki konn gen yon moun ki malad lakay ou, yon timoun, yon granmoun, yon jèn moun, ou di se entèl k ap fè l. Ban m met 500 dola nan pòch mwen, ban m met 1000 dola nan pòch mwen pou m al konsilte yon ougan, pou m konn ki pwoblèm moun nan genyen. Èske se yon moun nan ras la k ap manje l? Èske se yon moun nan vwazinaj la k ap fè l mal? Èske se yon zanmi ki konn vin wè nou k ap fè moun sa mal? Enben jodi a li trè senp. Kòman pou konn yon moun k ap fè w mal, yon moun ki malad trè grav lakay ou, ke yo vann nan dyab oubyen nan sosyete, ke yo tann yon kout poud pou li, yo tann yon pèlen pou li, kote l konn ap trimèse nan machin li, nan moto l, nan lakou l, devan pa bayè l. Enben, souvan, moun k ap fè w la l konn anba pye w, ou pa konn konnen l, ou pa ka rive konnen l, pase ou manke granmoun pou sa, ou timoun, ou twò timoun pou sa, ou vin devni pa ka konnen moun sa k ap fè w mal la. Ebyen, li trè senp. W ap chèche yon po dlo. Ok, m panse tout moun la konnen ti po kristal yo. Avèk yon po. Ok, ann di yon po konsa. Sa se yon po Gatorade. W ap chèche yon po Gatorade. Ou pral nan yon mache, w ap achte 7 egwi. 7 egwi konsa. Ok? W achte 7 egwi konsa. Lè w rive nan mache a, machann konbyen w vann egwi? 10 dola. Vann mwen 7. Egwi, w ap di egwi se pa ou m vin achte. Se entèl entèl mwen genyen k lakay mwen ki malad langaje. Nou pa ka sove vi l. Ebyen jodi a pa rapò, m konnen yo rele w egwi. Se rad yo konn koud avè w. Se bagay yo konn pèse avè w. Ebyen jodi a m vin achte w pou ban m jistis mwen pou w vin fè m wè kiyès moun k ap fè Ti Jan mal, k ap fè Ti Jàn mal. Èske moun sa se nan fanmi an li ye? Èske moun sa konn antre soti anndan kay la? Kounye a ou menm lè w rive lakay ou kisa w ap fè? W ap chèche po sa ki plen dlo a. Ke po vid, w ap demili avèk dlo. Lè w fin demili avèk dlo, kisa w ap fè? W ap ekri non moun ki malad la nan po a. Kèlkeswa, moun nan gen yon ti tèt fè mal, li grav, li lopital. Paske gen moun ki touye moun avèk ti tèt fè l mal. Epi anplis tou, ban m di nou, gen anpil nou wè moun y ap di w ki mouri nan kowona, nan Pòtoprens, se pa kowona vre. Maladi a vini sou fòm kowona. M ka pran 2 egzanp avè nou. Trè senp, gen 2 towo nan peyi a, nou kapab di, ki tonbe epi yo di w se kowona. Moun nan gen dwa nan yon gwo pòs. Ok, yo bezwen retire l nan pòs la. Kisa y al fè? Y al ka ougan. Y al touye l sou fòm kowona. Moun nan gen dwa ap touse, l ap krache san. L ap touse, l ap krache san. Mezanmi, kowona pa konn nan krache san. Se yon ti tous bagay, epi bouch ou gen dwa san gou. Ok, epi yo mete l sou kowona. Se pa kowona vre. Ok, kounye a lè w fin ekri non moun nan, w mete l nan po a, ou depoze 7 egwi yo nan po a, apre sa w demili dlo. Apre sa w ap leve l anlè, lwès, fè m wè sesi, fè m wè sela. Lès e lès. Lenò, lesid, lwès e lès. Konsa w ap fè l nan kat kwen peyi a. W ap mande vin ba w limyè pou konn kiyès k ap fè entèl mal. Mezanmi nou wè sa a, li trè lejè. Daprè mwen, m wè s on radòt m ap fè la. Daprè mwen menm, m wè s on radòt. Men, se konnen w pa konnen. Men se konnen w pa konnen. Èske w konnen avèk 3 ti grenn wòch ou ka mache nan nwit jan w vle? Wòch ou wè k nan lari a wi. Wòch, ann pran egzanp, wòch galèt wi. 3 wòch galèt wi. Ou mete 3 wòch galèt nan pòch ou, kon w vle, pa kon w vle, ou pral lakay ou tèt dwat wi, yo pa ka fè w anyen non. Men w ap wè s on bagay ki trè lejè l ye. Maji blan pa nan radòt. Èske m ka di w bwè 3 vè dlo chak maten? Epi w di ego mèk rektifye fini. Konprann? Men maji nwa li menm, li sesi, li sela, li se lòt bò. Sa ka rive m ka konn fè maji nwa tou vrèman vre. Men m ap pratike l pou yon lòt moun. Men sou chanèl la m bay blan, sa moun tout moun ka fè a. Ou konprann? Bagay yo lejè, w ap wè l lejè ou menm w ap fè l, w ap di, ah, ban m al kot yon moun k ap limen 21 balèn, ki gen mouchwa, ke sesi, ki pral souke klòch, ki pral fè leson pou mwen. Radòt, ou di m pwoblèm nan, m di w men sa k ap geri l. Konprann? M travay pou ou e pou w peye. Se konsa. Yon moun panse maji blan se yon bagay, pil bagay li ye konplike. Non, li pa konplike. W ap wè l trè lejè, sa fè gen moun ki pa ban m valè. Vrèman vre, yo pa ba w valè lè w ap fè bagay sa yo sou YouTube. Lè w fini mete 7 egwi, w mete non moun nan, w ap bouche l, ou mete l nan pa pòt la. W ap plonmen non moun nan sou li. Pa rapò a entèl, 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 m vle si moun nan pami moun k ap fè entèl mal la, e pou l rete la jiskaske solèy kouche. Depi moun nan te vini, se moun nan k ap fè l mal. Moun nan te vini nan 5 è di maten, ou wè l konn fè 2 zèdtan, ou wè 6 è, moun nan la. 7 è, moun nan la, dòmi pran l. Kounye a la menm menm, moun sa pral kòmanse depale ba w. Atansyon, touye pa ladan. Depi w al nan touye, w al nan bay kou, se ou menm k ap wè la tout maladi k lakay ou a. Se yon fason montre w kòman pou kenbe moun nan. Kounye a menm moun sa a, se li menm ki pral trete l ba ou. An silans, pa fè bri, pa fè anyen, pa demontre l w ap touye l anyen menm. Fè kòmsi w ap fè l an sekrè. Epi ou tande l trete moun nan ba w rapid, menm sa l te fè a l ap defèt li. Ok, l ap defèt li. Se ti videyo sa m te pote pou ou. W a va abòne, ou like, ou pataje, ou kòmante. Mèsi, se te Maji Blan Gratis.